Bon, nan videyo sa m pral esplike nou kisa ki dropshipping nan. M wè gen yon pakèt moun ki pa konnen kisa ki dropshipping nan. Bon, avan m kòmanse videyo an, m ap di nou se mwen menm, m kòmanse nan dropshipping nan m kwè an novanm 2017, sa fè apeprè 2 zan depi ke mwen kòmanse lan dropshipping nan. Ok, kisa ki dropshipping nan? Dropshipping nan, li fè pati de e-commerce. E-commerce se online business. Online business se kòmsi lè w ap gade Amazon, AliExpress, eBay avèk anpil lòt biznis, se ou kreye yon shop an liy epi ou ka vann sa w ki pwodwi w vle an liy la, sa vle di se e-commerce, online business. Bon, m panse ke nou konprann sa ki online business la. M panse ke nou ta dwe konn Amazon, eBay, AliExpress, paske se yon pakèt paj an liy ki k ap vann, ki trè popilè, m panse ke nou ta dwe konnen. Bon, m pral eksplike nou dropshipping nan, se sa k fè dropshipping nan espesyal epi gen yon pakèt moun k ap fè l, se paske dropshipping nan li menm li fasilite w pou w antre lan komès an liy. Bon, kijan w kòmanse dropshipping nan menm? Ou ap kreye yon store an liy. Sa vle di ou ka itilize gen de aplikasyon, pa egzanp, ou ka itilize plizyè aplikasyon pou, tankou ou ka itilize WordPress, ou ka itilize Shopify, men majorite moun itilize Shopify pou yo ka fè dropshipping, paske Shopify, li fèt pou sa menm, epi li ba w tout bagay nèt ou konnen w ap bezwen pou ka, tankou la ou ka resevwa kòb, ou ka resevwa kòmand, ou ka fè transfè, epi tou, li fasilite w pou ka fè paj ou an, se kòmsi ou fè, ou kreye yon boutik an liy. Donk, Shopify se yon platfòm ki fasilite w pou ka kreye boutik an liy la, paske si w ap kreye yon boutik an liy avèk Shopify, sa ka pran w 30 minit, sa ka pran w inè de tan, sa depan de jan w vle l lan, bagay sa. Bon, premye etap, lè w ap antre nan dropshipping nan, sa w fè, ou kreye yon store. Ou ka itilize Shopify. Apre sa, w ap mete pwodui, men ou pa bezwen gen pwodui. Pa egzanp, Amazon, pou w vann sou Amazon, fò w gen pwodui. Tankou la, sa k fè dropshipping nan, se w ap vann pwodui ke w pa gen. Bon, m ap eksplike nou pi byen. E kòmsi m te ka di, mwen kreye yon paj an liy, mwen pa gen pwodui, men, ou menm ou gen pwodui an, sa m fè, m pran pwodui w lan, m mete l sou paj mwen an, epi m mete pri pa m. Lè yon moun achte l, m peye w, epi ou menm, ou fè livrezon an pou mwen. Bon, jan n fè l, ki kote nou pral pran pwodui sa yo menm? N ap pran pwodui sa yo sou AliExpress. Ou pran pwodui an sou AliExpress, ou mete l sou store lan. Bon, se pa pwodui an, ou pa pran pwodui an fizik non. Ou konprann sa m vle di w la? Ou se jis imaj ou pran bagay sa yo. Epi, lè kliyan ki antre sou store pa w lan, li fè kòmand lan, ou menm w al fè kòmand lan sou AliExpress, ou fè yo voye l bay kliyan. Pa egzanp, si pwodui an koute 15 dola sou AliExpress, ou menm ou ka vann li 20 dola, 30 dola, epi lè kliyan fin achte l, li peye w 20 dola, 30 dola, epi w al achte l 15 dola sou AliExpress, e ou fè livrezon an. Dropshipping nan, se yon biznis li fasil anpil pou kòmanse ladan l, ou pa bezwen yon gwo bidjè, paske m panse ke abònman Shopify lan, se li koute apeprè 30 dola chak mwa. Depi w fin peye abònman sa, epi ou kreye paj ou, ou kreye store ou, apre sa ou chwazi ki pwodui ou vle vann, ou al chèche pwodui sou AliExpress, epi tou ou ka fè piblisite sou Facebook, epi kliyan yo, yo menm, y ap vin achte lan men w. Se sa ki dropshipping nan. Paske sa k fè l dropshipping se, sa k fè yo rele l dropshipping, eskize, sa k fè yo rele l dropshipping se pwodui w ap vann yo, ou pa genyen yo, epi tou, ou pa bezwen fè livrezon an. Paske, ban m di w, si w gen yon shop an liy, ou gen pwòp pwodui pa w, kliyan achte, ou dwe fè livrezon an. Men si se dropshipping w ap fè, w al pran pwodui an sou AliExpress, sa vle di se AliExpress ki okipe l pou l fè livrezon bay kliyan lè kliyan achte sou store pa w la. M panse ke nou konprann. Bon, m ka fè plis videyo toujou pou m ka eksplike nou pi byen sa dropshipping nan, paske mwen menm, m kreye plizyè store deja, m kreye 3 ou 4 store deja, men m on ti jan ralanti m sou dropshipping nan paske m gen yon liv aktyèlman m ap ekri, epi tou, m gen yon lòt biznis apa m bezwen fè, epi m ap fè plan yo, m ap gade pou m wè tout. Bon, paske dropshipping nan mande tou pou gen tan, paske fò w toujou la pou w ap gade piblisite yo, lè w fè yo, epi fò w ap gade si w gen kòmand, si gen kliyan k achte, lè kliyan fin achte, fò w al achte pwodui an ba li nan AliExpress pou w ka fè livrezon. Mwen, m pa tèlman gen tan. Bon, m panse ke nou konprann sa ki dropshipping nan. Sa ki dropshipping nan, bon. N ap wè lan yon lòt videyo. Gad jan cheve m gaye, m pa menm gentan penyen. N ap wè lan yon lòt videyo. Epi tou, si nou vle plis konnen dropshipping nan, si nou bezwen plis eksplikasyon tou, m ka eksplike nou. Tchaw!